Bonjou, bonswa, zanmi mwen yo. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm pa la gras Papa Bondye. Pa bliye, ou sou chanèl pa w la ki se chanèl Info Voyage TV. Sou chanèl sa, nou la pou nou enfòme w tout sa gen pou wè avèk vwayaj, viza, e nou la pou nou kapab ede w. Ansanm ansanm, nou fò. Ansanm ansanm, linyon fè lafòs. Nou ap pwofite remèsye tout zanmi nou yo ki deja abòne avèk chanèl la e ke nou kwè ke k ap kontinye pataje videyo nou yo, k ap bay yon like. Nou deja remèsye w e nou konte sou ou. Ansanm ansanm, n ap avanse. Ou menm ki rive sou chanèl la pou la premyè fwa, nou swete w byenvini. Ou sou chanèl pa w la Info Voyage TV. Ou kapab abòne avèk chanèl la, ou kapab bay yon like e ou kapab pataje videyo e pou enfòmasyon an kapab rive jwenn plis zanmi ki bezwen enfo sou vwayaj e sou viza. Nou la pou nou kapab enfòme w tout sa ki ap nesesè pou ou menm zanmi m ki bezwen yon grenn randevou, ki bezwen yon grenn viza, men ki pa konnen pa ki chemen pou l pwase. Men mwen menm, sou chanèl sa, ki se chanèl Info Voyage TV, nou p ap kache w anyen e n ap di w tout bagay jan l ye, san manti, san sere gras. Ensi dabò, nou swete w byenvini, santi nou alèz sou chanèl la e santi ke ou lakay ou ansanm avè m, kote ke nou pral fè yon ti pale ansanm. Nou swete w byenvini. Alò zanmi m, ki enfòmasyon nou vini pataje ansanm, fanmi e Info Voyage TV yo? Kisa l ye? Premyeman, kisa m ap di nou osijè de ou menm zanmi m ki aktyèlman ki ann Ayiti, ki ta bezwen vin Brezil men ponkò genyen viza, randevou pou viza imanitè. Epi ou menm ou pa gen yon moun isi Brezil ki pou apwouve pou ou, pou w ta kapab vini nan regwoupman familyal. Men gen yon pwosesis ki se viza touris ou kapab fè demand viza touris ou. E se sa nou pral di w la, nou pral esplike w, nou pral pote pou ou 9 dokiman nesesè w ap bezwen e ki pa difisil pou w kapab fè demand viza touris ou ki toujou disponib anbasad Brezil la nan Enchagòm nan Petyonvil. Nou pral prezante w 9 dokiman ke ou bezwen pou w fè demand viza touris ou. Alò zanmi m, avan nou ba w dokiman sa yo, e ou menm ki Brezil, ou di mwens ou menm ki Ayiti ki genyen moun isi Brezil, ou menm ki Brezil osi ki genyen yon moun ann Ayiti ou ta bezwen rantre l. Ou konnen gouvènman Brezil la mete yon nouvo pwogram ki se regwoupman familyal. Men nan regwoupman familyal sa gen anpil moun ki gen dout ki tip de moun yo kapab rantre nan regwoupman familyal la. Gen anpil moun ki mande èske ou kapab rantre mennaj, èske ou kapab rantre yon zanmi, èske si moun nan gen menm sinyati avè w ou kapab rantre l. Ebyen se tout sa yo nou pral pale ansanm avèk ou la nan videyo sa a maten an. Se yonn nan pwen ke nou pral pale ansanm avèk ou nan videyo a maten an. Ebyen ou menm ki Brezil, ou kapab rantre manman w, papa w, frè w, sè w, madanm, mari, granpapa, grann, ou kapab rantre tout moun sa yo nan pwogram Lula ke yo rele a, men se yon pwogram ki gen yon ane depi l ap fonksyone, e depi mwad me 2003, 2023 di, eskize nou, depi mwad me 2023, pwogram sa a l ap fonksyone. Enben, jiska mentenan, se yon pwogram ki toujou ap bay bon rannman, malgre li genyen ti ratman pou kantite de moun k ap fè demand yo. Men, se yon pwogram k ap mache trè byen, moun ap fè pwosesis yo, moun ap apwouve, moun pral jwenn viza yo anbasad Brezil la ann Ayiti. Se yon pwogram k ap mache. Senpleman, pi gwo pwoblèm nan, se ke vòl pou Ayiti vini Brezil yo ki genyen ti difikilte nan yo. Men malgre ti difikilte yo, anpil Ayisyen kanmenm ap degaje yo pou viza yo pa ekspire, pou yo vwayaje. Alò ou menm ki gen dout la, ou pa kapab rantre yon moun ki se pa fanmiy ou. Si ou pa marye ak moun nan, men ou gen pitit avè, yo rele sa inyon estab, ou kapab rantre moun sa a nan pwogram regwoupman familyal la. Se senpleman si moun nan se zanmi w oubyen se mennaj ou, li pa gen menm siyati ansanm avè w, w ap ay mande pou ay fè yon lòt ak de nesans, sa yo se yon bagay falsificado ki pa nan lin dwat. Nou pa konseye w fè bagay sa yo. Se sa k fè moun ki kapab rantre moun nan regwoupman familyal la, si w Brezil ou gen pitit ou ann Ayiti, ou kapab rantre l, ou gen madanm ou ann Ayiti, ou kapab rantre l, ou gen grann ou gen granpapa w ann Ayiti, ou kapab antre li, pitit ou isit ou ann Ayiti, pitit ou kapab antre w san pwoblèm. Men ou menm ki ann Ayiti, ki ta byen renmen vin Brezil, men ki pa ta vle pase nan vwa ilegal yo pou w pèdi kòb ou, ponkò gen viza regwoupman familyal, ponkò gen viza imanitè. OIM se yon fwa pa ane a li bay li, jiska mentenan n ap rete veye, men li ponkò pibliye yon nòt kilè k ap genyen viza pou randevou pou viza imanitè. Ebyen ou menm ki ta bezwen vini Brezil, ki pa ta vle pase nan vwa ilegal la, men ki ta vle vini nan vwa legal la, kisa w sipoze fè? Nou pral prezante w 9 dokiman nesesè w ap gen bezwen pou fè demann viza touris ou, zanmi. Epi depi w gen tout dokiman, 9 dokiman sa yo, w ap kapab fè demann viza touris ou epi w ap jwenn li epi pou w kapab vini isi Brezil san pwoblèm. Premye dokiman ou gen pou w bezwen, ou bezwen genyen paspò ou epi li genyen validite pou pi piti li genyen 12 mwa, ki se yon ane valid. Paspò dwe genyen validite de 12 mwa. Dezyèm dokiman ou dwe genyen, ou dwe genyen estrè dachiv ou ki soti nan achiv nasyonal, ki se ak de nesans ou, ki ou jwenn estrè dachiv la ki soti nan achiv nasyonal. Twazyèm dokiman ke w ap gen bezwen pou fè demann viza touris ou anbasad Brezil ann Ayiti, w ap bezwen yon lèt de travay. Si w ap travay nan yon kote oubyen w ap travay nan yon konpayi ann Ayiti, Pòtoprens, ou dimwens ou genyen yon biznis, si w p ap travay ou genyen yon biznis sou non ou, ou kapab chèche gen yon dokiman ki apwouve ke ou genyen yon biznis, se vizite ou pral vizite, men ou gen yon biznis ann Ayiti, si w p ap travay oubyen ou pa genyen lèt de travay la, men si w gen yon biznis, se youn nan pwosesis sa yo ki kapab ede w jwenn dokiman sa yo. Oubyen ou jwenn yon lèt de travay, oubyen ou gen yon biznis, e ou gen yon dokiman ki apwouve ke biznis sa se pou ou li ye, se sou non ke li ye. Se twazyèm dokiman. Katriyèm dokiman, w ap bezwen genyen yon lèt envitasyon. Oubyen, si w pa gen yon moun isi Brezil ki pou voye yon lèt envitasyon pou ou, ou pa gen yon zanmi ki pou voye yon lèt envitasyon pou ou, w ap bezwen genyen yon rezèvasyon otèl k ap pase nan plas lèt envitasyon an. Yon rezèvasyon otèl senp, w ap bezwen genyen l. Se youn nan dokiman ou pral depoze pou viza touris la anbasad Brezil ann Ayiti. Senkyèm dokiman w ap gen bezwen, w ap gen bezwen yon elve bankè. Elve bankè sa yo, li dwe gen 3 dènye mwa yo ladan l. Pou pi piti, si pa egzanp w ap vin isi Brezil, w ap vin pase 8 jou, 15 jou, pou pi piti ou dwe genyen nan elve bankè sa, nan kont bank ou, ou dwe gen yon sòm ki valè ou kapab gate 100 dola ameriken pa jou. Si w ap vini isi Brezil, w ap vin fè 15 jou, ou sipoze genyen, pou pi piti, fòk ou ta genyen 1500 dola ameriken a 2000 dola sou kont bank ou. Epi anbasad la li menm, li pa aksepte yon balans imedyat. Pa egzanp, ou pral chèche viza touris la, ou mete yo, ou ranmase kòb, ou jwenn moun prete w kòb, ou pa t gen kòb, ou jwenn moun prete w kòb, ou mete sou kont bank ou. Anbasad la pa aksepte. Se sa k fè li mande 3 dènye mwa yo, pou yo wè kòb sa a depi kilè w genyen l, si se yon moun ki abitye genyen kòb la sou kont ou. Se pa yon bagay ki difisil. Pa egzanp, si w bezwen vwayaje, ou bezwen mande viza touris la, ou kapab degaje w, louvri yon kont, yon kont bank, epi ou kòmanse depoze kòb sou li, ou kòmanse depoze kòb sou li, ou konprann? Epi menm si nenpòt fason, kòb la gen dwa pa pou ou, men degaje w, ou ouvri yon kont bank ou, epi kòmanse depoze kòb sou li, pou jis lè moman an rive ou pral fè demand viza touris ou a, pou w deja genyen kont lan ki genyen valè pou pi piti 1500 a 2000 dola ameriken ladan l. Se yonn nan dokiman sa yo ki se relve bankè anbasad la mande pou w genyen nan jou w ap prezante anbasad la. Sizyèm dokiman w ap gen bezwen, w ap gen bezwen yon rezèvasyon de vwayaj. Rezèvasyon de vwayaj sa a, li pa bezwen, li pa obligatwa pou w gitan peye tikè a. Ou pa bezwen peye tikè a, e anbasad la mansyone sa, ou pa bezwen peye l, men senpleman ou bezwen gen yon rezèvasyon ale retou ki apwouve ke ou pral vwayaje tèl dat, epi w ap retounen tèl dat. Li pa bezwen konfime ke ou peye l. Men, ou dwe prezante avèk rezèvasyon vwayaj sa a. Epi, yon lòt dokiman ankò w ap gen bezwen, se kazye jidisyè w. Setyèm dokiman an ki se kazye jidisyè w. Anbasad la mansyone li pa asèpte ak de bòn vye mès, men se kazye jidisyè ki fèt nan pakè oubyen nan ministè jistis. Se kazye jidisyè sa yo, nan Santral Polis Jidisyè Dayiti, se kazye jidisyè sa yo, anbasad la li menm li asèpte. Uityèm dokiman w ap gen bezwen, se frè resi pèyman bank lan nan Sogebank sou kont anbasad Brezil la, ki se valè a ki se 80 dola ameriken. W ap gen pou peye 80 dola ameriken sa a sou kont anbasad la nan Sogebank. Epi w ap kenbe resi a, w ap prezante ansanm avèk li nan jou ke ou pral depoze an pèsòn anbasad Brezil nan Hexagon nan. Nevyèm dokiman w ap gen pou genyen, se w ap ranpli yon fòm. W ap antre sou sit la epi w ap ranpli yon fòm. Fòm sa a, lè w ap ranpli, premye dokiman w ap bezwen, w ap bezwen yon bout foto epi avèk nimewo paspò ou, w ap ranpli sou sistèm nan. Epi premye sa w ap fè, bout foto a, li sipoze yon bout foto 5 pa 7 ki parèt vizaj ou avèk tout bout palèt ou, epòl ou, sa yo dwe parèt. M ap kite imaj foto ke anbasad la mande nan videyo a, m ap poste l pou nou kapab wè imaj foto ke anbasad la mande a. Epi, lè ou fin ranpli, ou fin mete nimewo paspò ou, ou fin mete bout foto a, ou fin ranpli bout foto a sou sistèm nan, epi ou fin ranpli dokiman yo, epi w ap enprime li, e lè w fin enprime li, epi y ap kite yon fason pou w kapab enprime li, epi lè w fin enprime l, w ap soti kopi a, epi pou w kapab mete, kole yon bout foto. Y ap kite espas kote pou kole yon bout foto ladan, pou klanpse yon bout foto ladan, epi jou ke ou pral depoze a, w ap prezante avèk nevyèm dokiman sa a, ki se fòmilè ke ou ranpli sou sistèm nan, l ap genyen imèl ou ladan tou, dat ou prale depoze a, l ap nan feyè a, ke ou enprime sou sistèm nan pou prezante ansanm avèk li anbasad Brezil ann Ayiti. Alò zanmi m, se tout dokiman sa yo, tout 9 dokiman sa yo w ap gen bezwen pou fè demann viza touris ou. Anpil Ayisyen m konnen fè demach la e yo jwenn viza touris yo, yo vwayaje, yo pa nan rete pase mizè tann OIM k ap bay yon grenn randevou yon fwa pa ane, e lè l tonbe li difisil pou tout moun pran l. Ou menm ki pa ta bezwen pase nan vwa ilegal, ki ta bezwen vin Brezil nan vwa legal la, men ki pa gen yon moun isi Brezil pou kapab aplike pou ou nan pwogram regwoupman familyal yo. Ou kapab fè pwosesis demand viza touris ou. Si w gen yon biznis ann Ayiti, oubyen ou gen yon zanmi pa w ki gen yon biznis ann Ayiti, oubyen si w ap travay tou, gen plizyè fason ou kapab chèche jwenn yon lèt travay oubyen ou jwenn yon otorizasyon ki apwouve ou gen yon biznis sou non w. Se de dokiman sa yo ki yon ti jan parèt konplike paske n ap viv, peyi Dayiti se yon peyi tèt chaje, se yon peyi konplike, tout sa w ta bezwen, fò w ta pase pa yon raketè, ou konprann? Men, de dokiman sa yo ki ta sanble yon ti jan difisil men ki pa twò difisil, m kwè ke gen plizyè Ayisyen ki ta byen renmen fè demand viza touris la e ke se pa yon bagay ki twò difisil. Pou ranpli fòmilè a, se pa yon bagay ki kapab fèt nan telefòn. Se yon bagay ki kapab fèt inikman sou konpitè oubyen ou gen yon laptop lakay ou, ou kapab fè l. Si w pa kapab fè l, ou ta renmen fè pwosesis la, ou pa kapab fè l, ou kapab chache yon moun pa w fè l pou ou. Mwen menm k ap pale avè w la, mwen a la dispozisyon a nenpòt zanmi ki ta renmen fè demand viza touris li pou Brezil, m ap ba w tout èd epi ke ou bezwen e m konnen k ap nesesè pou ou, m ap kapab ede w pou fè pwosesis la san pwoblèm. Alò zanmi m, mwen kwè ke enfòmasyon sa a ap itil ou. Si w kwè ke li itil ou, pataje videyo a pou l kapab rive jwenn yon lòt zanmi. Paske se yonn nan bagay ki nou menm nou bezwen nan kominote ayisyen an, se tèt ansanm. Ède lòt avanse. Ède chanèl la avanse. Ède chanèl la rive pi lwen. Ède chanèl la grandi. Pa sèlman asiste videyo a, men asiste videyo a, bay yon like. Epi abòne avèk chanèl la. Epi pataje l pou yon lòt zanmi kapab jwenn enfòmasyon sa a. Paske gen anpil Ayisyen ki ta byen renmen kite peyi Dayiti. Paske peyi Dayiti pa bay moun gou pou viv ladan l. Menm si lòt kote yo isi Brezil se pa nan paradi w ap vini. Men, pito w ap viv isi Brezil tanke w ap viv ann Ayiti. Depan de kondisyon w ap viv nan peyi Dayiti a. Alò nou kwè gen anpil lòt zanmi ki t ap byen renmen jwenn yon viza pou yo vin isi Brezil, ki pa gen aksè pou yo jwenn viza regwoupman familyal la paske yo pa gen moun isi Brezil, ki pa gen aksè tou pou pran yon grenn randevou pou viza imanitè a, paske li pa fasil, men viza touris la, li toujou disponib sou sit anbasad Brezil la. E se pa yon pwosesis ki difisil. Depi ou konnen se yon bagay ki trè fasil ou kapab fè. Se sa k fè zanmi m, mwen konseye w pataje videyo a, bay yon like, afen ke plis zanmi kapab jwenn enfòmasyon sa a. Epi ansanm ansanm, nou kapab avanse. Paske nou konnen deviz nou se l'union fait la force. Rete konekte ansanm avèk nou pou nou kapab toujou jwenn enfòmasyon pou nou pote pou ou. Kòmante nan videyo yo, nan kòmantè yo. Ou kapab pote sijesyon e kòmantè pou nou, nou asèpte. Pa bliye ou se fanmiy nou. Nou gen gwoup WhatsApp nou, n ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon videyo a pou w kapab antre nan gwoup WhatsApp nou pou nou kapab rete ansanm enfòme. Ke Papa Bondye kapab beni w, rete nan de bwa Papa Bondye, nou kapab rankontre ankò nan yon pwochèn videyo ansanm ansanm, l'union fait la force. Ou te ap koute nou sou chanèl paw la, chanèl Info Voyage TV. Lapè Bondye avè w, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw!